va lwen konpatriyòt yo, kouman nou ye? Mwen se Love Dalanchika. Mwen la pou m prezante nou pyebwa nan pepinyè A1. Nou menm nou kapab fè pepinyè tou. Nou kapab wè la, sa se pye pou yon pye pwavon. Li gen 3 bèl grenn pwavon ladan l. Nou wè sa, sa se grenn chadèk avèk grenn zoranj si. Sa se ti pye bwa nou plante ki leve, nou met grenn yo leve. Sa se pye papay. Fò kouche l sou yo pou moun yo wè wi Da. Wi, konsa moun yo ap wè vwala. E m antrave. Papay. A se pye mapou, ti pye bwa yo gentan tou pare. Nou mete yo, yo gentan nan tè la. Sa se pye maskriti. Sa se doliv, yo gentan nan tè la. Tout ti pye bwa sa yo gentan nan tè la. Sa se grenn chadèk, grenn zoranj si. Ale l fò, ale l fò, ale l fò moun yo pap ka wè. Sa yon ti pye papay, sa se ti bwa nou plante ki gentan nan tè. La se kalbas yo. Nou te kòmanse, nou te met grenn yo nan tè, nou simen grenn yo epi yo gentan leve la. Ti pye bwa nou plante la, ti pye bwa. An ka nou menm nou ka fè tou. Sa se pye kafe. Fini non. Ay, sachè nou gentan plen la. Bravo. M ap mande si moun yo wè videyo a. Pa koupe da. M ap mande si moun yo gentan wè videyo a. Vini non. Oh, pa ba moun yo eksplikasyon. Maten an m leve, wè m poko menm byen leve menm. M wè Da pran telefòn mwen, m wè l antre nan pepinyè a. M mande l sa l ap fè. Oh, l al fè yon videyo. Lè l gade l pot ti telefòn nan ban mwen, m wè Da fè videyo. Oh, li sot montre moun yo plant. Genlè li wè chak lè jan m ap fè, epi m oblije ba l telefòn sa a, mwen di ebyen Da, al montre moun yo, kisa w vle montre moun yo, lè w fin montre moun yo plant yo, kisa w vle moun yo fè? Pou yo plante, pou yo kontinye plante pou nou. N ap kontinye plante pou yo plante tou yo menm. Ou vle yo plante tou, poukisa yo dwe plante? Pas peyi a devan dèyè, peyi a pa byen. Peyi a pa byen si yo plante, ou panse peyi a byen? Si nou batay pou nou ka gen, si nou batay ak fòs nou, ak nanm nou, nou la peyi a ka chanje. Peyi a ka chanje, bravo! Kisa w ta konseye moun ki gen pitit menm jan avè w yo fè? Paske mwen menm m poko tout kote. Sa li gen kote m poko rankontre timoun menm kote avè w, kisa w ta konseye moun yo fè? Pou yo plante pye bwa ak tout pitit yo. Ak tout pitit yo? Wi. Èske w plante pye bwa lakay ou a? Wi. Ou konn plante grenn yo? M plante grenn chadèk, m gen pye labapen, lè fini, wè m te pran pye bagay sa yo. Ma, e sabliye? Wi, m te jwenn yo nan wout, kounya la m plante yo, kounya la yo mouri. Yo mouri, ou pa t wouze li byen? Nou wouze yo, kounya la timoun yo al ladan yo, timoun yo kase tèt yo. Kounya l mouri? Wi. Kote w te jwenn chadèk sa w te plante a? Grenn chadèk sa. Manman m ki konn al nan, lè Lina al nan mache, li pot grenn yo pou nou. Nou fin di manman w di Lina. E to ak manman l. Kote li di Lina, manman wè sa l di Lina. Ok, li pote grenn yo pou ou, kounya w ta swete lòt moun yo plante tou. Wi. Kisa k fè w te gen anvi pran telefòn nan nan men m maten an? Pou ke, nan men m ou te pran l la, lòt ti telefòn nan te nan men w. Kisa k te ba w anvi pou w te vin fè videyo a? Poukisa k fè, non, m pa vle w souri, mwen vle w pale, ou konnen m pa renmen sa. Kisa k te fè w anvi vin la, ou wè m wè w annik antre nan pepinyè a, epi tou w ap fè videyo? Humm. Ou mèt di sa k pase nan tèt ou a. Ou konn ou avè m, ou lib. Di sa k pase nan tèt ou a. Sa k fè w anvi al nan vite pepinyè a pou fè videyo a. Pyebwa yo bèl. Paske pyebwa yo bèl? Wi. Oh, oh! Pyebwa yo bèl, tande. M pa konn si Da te byen moutre nou, mezanmi. Men jan m te wè l t ap twote avèk bagay yo, mwen m oblije di l bese pi ba. M pa konn, franchman, m pa konn si l te byen moutre nou. M pa konn si l te byen moutre nou. Sa w pral fè la a? Non, ou mèt vini. Ou pral pran lòt ti piti, al pran l non. Li atè a, lòt telefòn nan l pran, m wè l annik rantre la, li vin montre nou. Pran telefòn nan ban mwen non, kote l? An, li nan ba galeri a. Pou nou kapab wè, nou wè mezanmi. Malerèz la vin la, li di, kote telefòn nan? Toya prete m telefòn nan. Epi tou l antre la, l al fè videyo. Si w konnen Toya. Ban m montre nou, men ti telefòn ki te nan men li an. Sa se ti telefòn nan, epi tou m wè li pran. Men lè m ap gade videyo a, menm di da videyo a pa bon. Li pa byen fèt, moun yo pa byen wè l. Ban m montre nou, vwala. Ban m montre nou. Li fè l 2 minit 3 segond. Nou wè? M pa konn si moun tande alò. Non, pa la. Vini. Nou tande. Sa gen 3 bèl pwavon. Vini da. Vini non, mwen chita. Chita non, mwen chita. Ou te konn plante avan da? Sak fè w pat konn plante avan pou sa e kounye ou renmen plante? Met fè atè. Sak fè e kounye ou renmen plante? Humm. Ou met pale wi, moun yo ap gade video la. Sak fè e kounye ou vle plante? Ou pa konnen da? Ay video da fè maten an tande souple. Antouka m espere franchman nou wè. M pa ka wè trè byen. An ou te gentan rive nan kafe a da. Wè franchman e mwen menm sa m kontan. M kontan paske m pa voye li. Aprè sa m di yo m oblije ba l telefòn nan. Nou wè mezanmi m fèk leve. Sa vle di m pa ta pral nan videyo. Se klè ke m pa ta pral nan videyo granm maten an. M antrave. Antouka e da di nou plante ok.